Dèyè baryè sa a nan Taba, gen yon bagay espesyal. Prèske 50 fanm nan katye a jwenn chak jou posiblite pou aprann yon nouvo metye. Yo aprann koud. Pifò nan yo se manman selibatè ki gen difikilte pou pran swen pitit yo. Men, si yo jwenn sètifika pou kou kouti a nan 6 mwa, y ap kapab travay nan sant la kòm koutiryè. Lekòl kouti sa a te lanse pa Sheila Lynch, yon misyonè amerikèn avèk òganizasyon God Plum Line Ministry. Li itilize entènèt pou vann pwodui fini gwoup la lòt bò dlo. Objektif nou nan pwogram sa a se rann chak manman endepandan. Sa vle di ke li gen konfyans nan tèt li, li gen kapasite pou kreye, pou li ka pran swen pitit li yo, li gen kapasite pou li ak ekri, pou fè biznis. Konsa, li ka gen lajan nan pòch li. Anpil nan fanm sa yo pa t konn li lè yo te kòmanse. Li te difisil anpil pou pran mezi yon rad. Lynch te rezoud pwoblèm sa a nan bay kou alfabetizasyon, yon inisyativ ki gen yon enpak pozitif nan lavi yo. Micheline Desrivières gen 4 timoun. Li te vin isit la pou dènye ane a. Li di ke pwojè sa a chanje lavi l. Kòman mwen benefisye? Premyèman, mwen pa t vrèman ka ekri, epi mwen vin ka ekri alèd de pwojè a. Epi dezyèmman, mwen vin aprann fè valiz. Valiz la vrèman ede m avèk lekòl timoun yo. Epi kounye a m ap aprann kouti, ke mwen poko fin reyisi, men m kwè Bondye ap fè m reyisi. Konn li se yon konpetans ki enpòtan anpil. Patisipan yo dwe pase tès alfabetizasyon an avan yo kòmanse aprann kou kouti a. Lekòl la pwodui sak nan men. Yo vann yo nan gwoup relijye ki Ozetazini. Yon pati nan vant la sipòte travay sant la. Yon gwo enkyetid pou yo se kenbe yon bon kalite pou chak sak. Pwojè a gen yon ekip règ ki difisil anpil. Asistan pwojè a Marjorie Torcel di ke règleman yo ede fanm yo devlope yon disiplin pwofesyonèl nan milye travay la. Si moun nan rive an reta oubyen li absan 3 fwa nan yon mwa, nou mete l deyò. E ke pou medam ki nan kouti yo, ki ap aprann kouti yo, nou oblije fè l konsa. Nou fè yo fò moun youn respekte lòt, si moun nan kòmsi gen yon pwoblèm, li ka pale ansanm avèk nou. Sa se de règleman ke nou mete jis a chak fwa ke yon bagay rive, nou mete jis pou nou ka fè tout bagay oke. Chak koutiryè ki jwenn sètifika gen yon kontra travay 6 mwa. Yo ankouraje l itilize yon pati nan sa li antre a pou achte yon machin a koud. Sak ki fini yo vann ant 15 a 45 dola ameriken. Nan dènye ane a, gwoup la vann plis pase 1500 sak. Pou koutiryè Vedette Laguerre, pwojè a gen anpil siksè. Gras ak li, li planifye pou l achte yon mezon ak kòb li fè ladan l. Nou vann sak la, yo ba nou mwatye. Ou konnen se yo menm ki bay machin, yo menm ki bay tisi, fil. Kounye a yo pran mwatye pou machin, pou tisi, pou fil. Yo ba nou mwatye nou menm. Nan mwatye pa nou an, yo ba nou yon ka, yo mete yon ka pou nou sou kont nou, yo ba nou yon ka nou menm. Kou fanm yo kòmanse plenyen de pwoblèm malnitrisyon ke yo rankontre lakay yo, Lynch ouvri yon lòt pwojè. Objektif la se mete swen sante pou timoun yo ak medam yo avan yo akouche. De fwa nan semèn nan, prèske 50 fanm vin resevwa vitamin, planin familyal, ak egzamen de baz pou timoun yo. Mwen te vle fè yon chanjman pou lontan. Mwen te vle ke gen yon bagay ki gen yon enpak sou lavi fanm yo. Mwen te panse nan kòmansman ke nou ta pral travay dirèkteman ak timoun yo. Epi, mwen te reyalize ke si nou ka gen yon enpak sou lavi yon manman, lavi timoun nan ak tout fanmi an kapab pi byen. Mete yon ansanm pwogram pou fanm nan zafè alfabetizasyon, lasante ak fòmasyon pwofesyonèl se yon pa enpòtan pou medam sa yo. Epitou, ti lekòl kouti sa a vize amelyore lavi pou tout kominote a.